sou entènèt lan, paske nou te gen lontan nou pa live, gen anpil moun ki t ap mande pou nou te live, pou nou te klarifye yon seri de bagay. Ebyen, jodi a se youn nan desizyon ki fè nou kanpe, nou di n ap fè yon live. Nou te gen pou nou fè l depi kilè? Depi premye? Nou te cancel li paske nou potko fin prè pou nou pale. Jodi a, ki se. Sitou pou moun k ap lonmen non m yo, ke gen youn bagay m konnen nou menm, gen youn bagay m rekonèt nou menm. Nou konprann? Fò m di l. Branche Westerlie Show. Pou nou konn tout bagay nèt. Ok? Ok. Fin avèk tout bagay. M vle fin avèk tout bagay. Bon, gen anpil bagay ki pral pale, m ta swete nou monte, nou monte plis. E sitou gen, bon, mwen nan mwa sa k sot pase a la, avèk nan mwa sa, m kwè gen, kòmansman mwa sa, gen anpil pale anpil. Anpil pwoblèm. Anpil pwoblèm, e gen anpil moun k ap pale de Jenny. M wè gen anpil screenshot ki vin jwenn mwen, gen anpil chanèl k ap poste, k ap pale, donk nou menm nou te deside fè yon live pou nou te mete sèten pwen sou sèten i ki pa dwat. Ok? Nou konnen sa, epi. Nou pa vin pou rete. Nou pa vin pou rete non, men fò nou di sa n ap di an. Paske gon pakèt koze k ap pale la. E Westerlie, non, m te vle kòmanse depi kounya wi. Non, non. Nan Westerlie. Nan Westerlie, non, depi kounya pou m kòmanse. Non, baby. N ap fin bay rès la nan Westerlie, men. Non, nou p ap kòmanse la. Ou vle kòmanse la? Si m vle kòmanse. Kèt m damou, m pa ka gad nèg la nan je. Non, talè, m pa. Ok. E m konnen gen anpil fanatik mwen ki ap fè yon pakèt pawòl anpil sè dènye tan, e gen yon pakèt bann mesaj k ap vin jwenn mwen, m te wè sa, e gen anpil moun ki te di pou m te fè entèvansyon. E, Pa pale la non, pa ka pale la. Non, moun yo te vle m fè entèvansyon, moun yo te vle m pale, paske gen anpil moun ki panse yon seri de desizyon m pran pa bon, gen moun ki di desizyon yo bon, moun ap vin pote konsèy ban mwen, chak moun wè bagay pa yo yon jan. Men mwen menm, mwen di se mwen k pou pale, se mwen ki pou pale. Moun pa ka deside pou mwen, moun pa ka di m men sa pou m fè, se mwen ki konnen ki sa k ap bon pou mwen, se mwen ki konnen ki sa pou m fè. Èske nou konprann? Bon, èske nou prè pou nou tande? Èske nou prè pou nou tande? Men vle pale kounya. E mwen menm m pa vle. M di, mwen menm, nou ka wè m. Ok, reponn pou sa la. M pa wè mesaj la ditou. M pa wè kòmantè la non. M pa wè l ditou. Ok, mwen bouke. Mwen bouke. Jenny Queen sesi. Kèt, vire tounen non Jenny Queen nan bouch ou. Waw! Ala ti fanm domine, hein? C'est moi. Oh shit. Chak lè m ap domine konsa, gade epi tou m te gon vès sou mwen m fè moute l konsa. M di kè m domine. Ok, gen de moun k ap lonmen non m, yo mèt peye m konbyen lajan pou m site non yo m p ap fè l. Paske m se yon queen. Yon queen avèk yon queen. Se sa m konprann. Se sa m vle nou konprann. Men yo pa vle m pale non. Non. Èske nou konprann? An? Avan nou kontinye. Bon, se li ap ban m prensip pou m kòmanse live la. Non, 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 talè, talè, avan nou kontinye, gen kèlke moun fò nou salye yo. Fò nou salye Daphné. Daphné. E Kariko. Kariko, Daphné se yon fanatik ki sipòte nou anpil. Anpil, anpil. E ki toujou prezan pou nou. Gen Sime, gen Stam, Sherley Nelson, gen Karine, gen Manmi, gen Lourdes, gen toujou, wi. Gen toujou. Epi m wè gon revirman k ap fèt sou entènèt la, m wè gen anpil moun ki kòmanse ap analize travay mwen yo. Ok, y ap analize travay yo, y ap voye feedback ban mwen pou yo di m jan y apresye sa ke m ap fè a. E bon, m ap oblije big up yo, paske nan sans m di m ap oblije big up yo, se pa paske, se san flatri, dakò, san flatri. Mwen m se yon moun ki renmen lè moun ap fè analiz, lè moun wè bagay la san fòs kote. Dakò, san fòs kote. Lè m di san fòs kote a, sètadi m pa bezwen moun ki pou vin flate m pou sa m pa ye. Paske gen anpil moun k ap fè koze sou entènèt la, k ap pale de mwen, ki pa konnen m vrèman. Antouka. M ap salye Christophane. Wi, wi, Christophane, wi, Christophane, fò nou salye w vre paske. M ap salye ankò, wi, Ivan. Ok, bon, m pa pale. Ok, ou pa pale. Antouka, mwen, mwen konnen Nirvana, m pa konnen. Wi, m ap salye Nirvana e Ok, JS mwen yo, m ap di nou sa, ok, mwen jwenn kado a. Daphné ban m kado yo, ok. Tout JS ki te konnen, ki te Yo te voye kado pou Jenny. Nou jwenn yo. Nou jwenn kado. Merci beaucoup. Sa fè m plezi anpil, anpil, anpil. M konnen m gen anpil fanatik ki renmen m. Nou jwenn kado yo e kado yo bèl. M vrèman kontan. Ok, mwen m ap salye Francita Dede, m pa konn si e vrè non an, ki te tag mwen ke l ap ret tann live sa a ak tout fòs. E Dermi X. Fon ti vire kamera sou pou ka pale. Dermi X ki branche, m ap salye kiyès ankò? Jenica ki branche. Yes. Bebe, de li m nan pale la, wi. Jenica, m ap salye Jenica, Francita. M pa konn Jenica, non. M ap salye Lanmou Ayiti. Wi, m konnen fò w pale, cheri. M ap salye Rolando tou, Rolando Hit Promo, ki k ap fè yon bèl travay, yon bèl travay, wi, l ap fè yon bèl travay, travay danaliz. M wè li, ok, ok, cheri, bon m ba w fon ti pale. Non, bon m ba w fon ti pale, paske live la, fò nou di sa pou n di an, ann ale, ann ale. Jenica mon amour, Jenica Charles, m pa konnen w, men yon moun ki te voye yon link pou mwen, m wè video w fè yo rive sou mwen, ou pa nan ni bò sa, ou pa nan ni lòt bò, ou jis fè analiz, sa fè m anpil plezi, m kontan, ok, bon m poko konn si gen lòt youtuber ki fè sa non, men ou menm ou diferan. Dezyèm moun se, èske m ka salye l? Wi m ka salye l paske li kòmanse, bon li se pi gwo youtuber sou youtube la la, li se Dermi-X, m deside salye w, m deside big up ou, pa gen ankò. Ok. Ou tande? M pral fini. Ok, nan Jenny Queen te tonbe sou Dermi-X, yon youtuber serye ki ap fè yon bon travay. E se pa sèlman li menm, gen anpil lòt ankò k ap fè gwo travay, men m oblije big up li paske sètansi m wè analiz li yo trè pwofon. Wi, wi. E m ap salye e. Ok, bon, Peterson TV. Peterson TV, wi, Peterson TV ap byen travay. M deside fè sa jodi a. Deside fè sa jodi a. M deside fè l. M konnen nou sezi. Ou tande? M konnen nou sezi paske Jenny Queen ap salye tout moun sa yo nèt. M konnen nou sezi paske Jenny Queen ap salye tout moun sa yo nèt. M pa bliye kèlke moun toujou sipòte nou bebe. Ok, avan nou kòmanse pale. Wi, Don Bichay. M ap salye Don Bichay, Don Bichay m voye gwo big up pou ou. Garnel. Garnel Amboise ki fè anpil. Kisa bebe, Garnel oubyen Garnel? Garnel Amboise. Se yon gwo sineyas, misye travay anpil. E sètansi lè dènyèman la lè n t al an Repiblik Dominikèn nan, misye te sipòte, se yon seri de moun k ap sipòte travay atistik yo, atis yo renmen domèn nan, yo toujou kanpe pou yo sipòte atis yo. M ap salye tout moun sa yo. Gen anpil fanatik, gen Lens Valmé, mezanmi m manke bliye Lens Valmé ki toujou ap sipòte travay mwen. M ap salye. San m ok, m rive twò lwen san ke m pa salye tout e. Kechou tou. M anvi fè l. Lide m di m fè l. Ok, mwen menm, mwen gen yon big up espesyal pou medam escort yo, pou medam Alyans Malefik yo, ok, yo konnen tèt yo deja, e m pa, si m site tout non yo la, mezanmi l ap pran m anpil tan, m ap salye tout ti medam ki jwe nan Alyans Malefik, m ap salye tout e, bon, tout e fotograf, reyalizatè, kameramann ki travay ansanm avèk mwen, m p ap bliye yo tou, m p ap bliye ti mesye Sans Mémoire yo, e si m ta pran site non la mezanmi fò m ta site tout non. Talè bebe, kisa m ye pou m sezi an, pou yo sezi an, ban m di w kisa m ye. M se yon queen, ok? Ke nou tout moun nèt, ke tout moun nèt ap jwe sou entènèt la, di sesi, di sela, di bouzen, di se lòt bò, ou konprann? M pa t deside, m pa t deside kole m avèk okenn moun k ap fè zen sou YouTube la. M pa t deside fè sa ditou. Donk, lide m di m pou m salye yo, m jis salye yo, ok? Gen anpil moun k ap etone vrèman. Nou pa bezwen pale, nou pa bezwen wont di sa, timoun. E m gen anpil bagay m pral di, e bagay yo ap rèd, y ap rèd. Kòm m pa vle pale nan live lan la, se pa konsa m vle fè l. Ok, m pa konnen, nou pral pase nan faz seryez yo kounya la, pa vre? Ok, kote m pran la papa? Ok, mes amours. Bizou, m ale, m ale.